E jodi a, sa k rive André Michel la, l te dwe rive l. Ok? Paske m si e sèten ke nèg yo gen pou yo peye m dwa dotè m. Yo pa ka moneye m non, yo sipoze peye m dwa dotè m. Se mwen ki te nan jaden Kiskeya ki te fè 7 fevriye pèp la prezidan. Se mwen, se mwen Fanfan, ki te fè 7 fevriye pèp la prezidan. Lè nèg yo t ap bay pakou, nou di lan dechoukay pa konn gen pakou. Ok, se mwen ki te fè l, nèg yo sipoze peye m dwa dotè m. E m prale jiskobou avèk nèg yo pou yo peye m dwa dotè m. Paske André Michel, sa k rive André Michel la, piga moun vin etone. Paske atè pou l rete, e pa nan cha pou l rete, se atè pou l met pye l. André Michel on vòlè ki kenbe tout richès on peyi. Jodi a la, men nèg yo se bagay Reynold Deep nèg y ap regle. Nèg yo chita ap bwè gwo wiski yo. On nèg ki fristre, yon nèg ki wè l. Nèg ki bat li a m renmen l wi. M pi renmen l. Premye fwa m renmen milat wi. Premye fwa m renmen moun wouj wi menn. Nèg ki frape l la, m renmen moun wouj monchè. Premye fwa m jwenn on moun wouj ki nasyonalis. Paske tout moun ki gen kòb yo, yo pa nasyonalis. Premye fwa on moun wouj nasyonalis wi. Nèg ki frape André Michel la, on gwo kout ayibobo pou ou. Ou pa pete je vòlè a. Si w te pete je l li t ap bon menn. Li t ap kokobe epi w li bon ankò. Bèl peyi. Bèl peyi mèt la. Koko. Fini non. M fini men sèlman sa pou m di. Tande, André Michel, André Michel fon plake met daypè lan mouda w, fon daypè. E tande, met daypè lan mouda w, fon plake niche mouda w epi tout bagay sou kontwòl. Peyi ap mache André Michel. Vòlè, kounye a e pa w moute avyon. On nèg ki kanpe ap antre anndan palè nasyonal kot Jovenel Moïse. Jodi a pou André Michel kanpe, l ap goumen kont yon popilasyon ayisyèn. Lè nèg la di w kanpe dèyè barikad ou mesye sa ap nou mesye. Sa vle di yon pakèt bagay wi. Pèp la tèlman kwè nan batay la, nou pral, yo te toujou di kase sistèm. M te kanpe m te di non, nou pa nan kase sistèm, se chanbade le système. Paske lè w di kase se pa yo ak pat nan men w, e pa pa yo a nan men w. Pou lè y ap pale, se bisefal, monosefal, yè pèp la fè l fal la, baw lonje vòlè a. M pa konn si gen lanmou, m pa konn jwenn ti chèk André Michel pou wè. Moun ki konn ekri mèt la, moun ki, sa e moun ki ekri mèt la. Men li di se avoka pèp la. Avoka pèp la, avoka pòch li. Djòl sosyalis pòch kapitalis. André Michel e djòl sosyalis pòch kapitalis wi. André Michel fin fè tout pèp la met pèp la nan lari, tout moun fin mouri sa yo. Epi al negosye pèp la sou san pèp la. Pandan yo di nou kanpe devan. On fatra ka avni moun? Fatra pa ka avni moun mèt la. Kòman fatra avni moun nan? Oh oh, nan ki peyi ou wè fatra? Se lekòl k avni moun wi. Yo di w se rete a lekòl, aprann yon bagay pwofesyon, apre sa ou aple pou vin sèvi sosyete a wi. Jodi a nèg la mete w kanpe devan pil fatra epi l di w sa avni w. Di André Michel fon plake mesye. Kont lamizè, kont grangou anndan peyi a. Kòman nou konprann jodi a laprès? Pran on doum diri ap vann 120 goud anndan peyi a. Pran on glòs lwil ap vann 60 goud, 75 goud, sa pa depann ki kote w ye anndan peyi a. On magi ap vann 10 goud, yon grenn galèt ap vann 10 goud. Mezanmi, pèp ayisyen an, jodi a, lè n konnen Lachin E pa jodi a komès fè pou nou. Avèk Ayiti, lè Lachin bay Ayiti diri yo, ebyen menm minis komès la, atravè gouvèneman an, yo bay mesye sa yo diri a, Tchako, Mega, Reynold Tip, yo pran diri a, yo mete l nan sak pa yo pou yo al revann popilasyon an avèk yon pri egzòbitan. Jodi a, nou di sa fòk li fini, aba lavi chè, aba ensekirite alimantè. Nou grangou. Mache fè mouvman, leve kòb, al fè pati boutik, al fimen kokayin. Yo di y ap batay pou pèp, yo pa batay pou nou menm devan ministè a la, kaka sa k ap vin fèt la. Pa gen anyen k ap pase la, sa e lakay nou. Nou kanpe an kwa la. Poukisa? Si se te pèp ki t ap fè l, li t ap pase. Se yon dal visye k ap fè l. Nèg sa yo se yon dal grangou. Yo pa goumen pou pèp vre. Y ap goumen pou pèp. Nèg P7. Nèg sa yo mache leve kòb. Ni lan ona, ni lan FAES, nou menm jodi a la, nèg sa yo pa gen anyen k ap pase. Se pa minis lan ban nou kòb pou nou kanpe, pou nou bloke sou Pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Si yo di minis lan e kòb li ba nou, ke machin gaz yo. Nou menm nou, menm a minis lan n pa wè. Nou menm nou di, pa gen okenn mouvman k ap vin fèt la depi e nèg sa yo k ap fè. Nèg sa yo visye, nèg sa yo pa fè mouvman pou pèp. P7, nèg P7, viv ansanm. Nèg sa yo, y ap mache pa André Michel, y ap mache pa Nenel, yo pa gen bò. Nou menm nou di nèg sa yo, mouvman pa pase. Nèg sa yo pi Sa k rive André Michel la, l ap rive nèg sa yo tou. Paske nèg sa yo se menm moun André Michel yo ye. Yo pa konprann. Y ap mache sou do pèp la, y ap pran lajan sou do pèp la, fè mouvman sou do pèp la, anyen serye pa janm pase. Jodi a nou menm sa nou ka di, sou sa misye sot di a, m ap fè yon apwòch sou li. Apwòch kisa ke m ap fè? Jodi a ti bebe pa ka vin pale de nèg ki visye. M pa fè pati de P5. M se youn Vòlè pa ka pale nan pami moun, Ti Bebe se vòlè. M se youn nan moun jodi a ki vin la paske revandikasyon nèg yo jis antanke mwen menm antanke sitwayen ke mwen menm ke m vin sipòte sa nèg y ap fè. Paske jodi a nan katye popilè yo, kote yon malerèz bezwen plis de 250 goud pou l achte yon plat diri ki se yon balon dò. Jodi a nan katye popilè, kote yon malerèz bezwen 500 goud pou l bouyi yon spaghetti, avèk 1000 goud pou l bouyi yon diri a pla. E jodi a revandikasyon nèg yo jis, ou ka di tout sa w vle de nèg P5 yo, mwen m pa fè pati de òganizasyon nèg yo, ni regwoupman nèg yo, e jodi a revandikasyon nèg yo jis ke m la. Ti Bebe se yon abolotcho n pe pli. Ti Bebe se yon nèg ki manje tout kote, jodi a si l manje se pou l pe. E jodi a l vin fè yon djòb pou boujwa a. Gade yon nèg ki lèd menm jan ansanm avè l, gade yon nèg lèd la. Yon fo chich makak ki vin kanpe ki grangou jodi a k ap pran dlo, k ap lage atè a, k ap pwòp. K ap lave lari a. Fòk nou konprann jodi a, menm moun ki grangou avè w la se li ki bon. Se pa moun ki gen lajan nan men yo. Jodi a, gade yon vòlè k kanpe la, k ap souse sou yon pèp. Jodi a pou n jwenn dè abolotcho, dè nèg ki sòti nan mitan nou, ki sanble avè nou. Jodi a k ap vin fè revandikasyon vòlè sa yo pase. Nou di ke nou menm nou konsyan de pwoblèm sosyetal yo, se krèm militè yo k rete nan lari a, ke mwen menm, nou prale jiskobou, paske depi nèg yo pa ka desann ti mamit diri a, nèg yo pa ka fè anyen, yo pa ka asime otorite de leta, se kite kote vòlè yo ye, paske nou konnen planifikasyon, se la yo planifye mize pèp la sou Boudon an, avèk Toyo Lerik la, la ankò, se la ankò yo planifye mize pèp la la ankò. Komès la la. Lè sa ou son dal visye, lè sa ou pa renmen pèp. Lè sa ou pa renmen pèp. Lè sa ou pa gen pou pèp. Lè sa ou dal grangou. Lè sa ou dal visye. Lè sa ou pa gen pou pèp. Lè sa ou pa gen pou Nèg sa yo ki nèg yo ye? Abolotcho, abolotcho, abolotcho. Ap pale pou Ariel, pou Ariel ap pale la. Yo jwenn tout kote, nan yo fè tout kote sa, tout anlè. Yo fè sa, yo vin la kounya, yo pa pase. Jodi a nou deside ke sa pa fèt ankò la. Nèg yo pran kòb sou men nou deja. Anpil, anpil, chak jou yo pran kòb sou men nou. Ti Bebe, nou al jete chodyè manje. Nèg sa yo sou lari a, lari a pa jwenn anyen. André Michel ba yo moto. E nou menm minis la ba yo bagay kounya la yo fistre. Manje pèp la, se chodyè manje abolotcho li ye. Chodyè manje vant yo li ye. Li pa chodyè manje nou. Si se chodyè manje pèp la, manje a ta bouyi. Kòm li pa chodyè manje pèp la, se chodyè manje abolotcho li ye. Nou jete chodyè manje a. Ou pa pè Ti Bebe pou nèg yo pa fè menm jan. Mwen menm, mwen menm, m mouri deja. Antere m poko antere sèlman. E fè nèg ki vle touye m, aranje l, vin touye m. Li mèt touye m kounya kote m kanpe a la. Nèg sa yo, abolotcho ye, mouvman sa pap pase. Kòman w konprann baton André Michel? Kòman w konprann baton yo ba André Michel yè apremidi? Pèsekisyon politik. Menm nèg sa yo, menm nèg sa yo k ap mache devan ministè la, k ap mache devan bwat leta yo la. Se menm nèg sa yo, se menm nèg sa yo ki fè konbinezon bat André Michel. Menm nèg P7 sa yo. E nèg wouj ki bat André Michel wi, 10 nèg wouj ou pa. 10 nèg wouj. E 10 milat André Michel di ki bat. Pèsekisyon politik toujou. Yo pwograme nèg yo pa milat wouj, men nèg yo se menm, se menm yo menm ankò ki fè konbinezon. Nèg ki te bat André Michel nan twalèt la. Yo bat André Michel. Yè yon sèl grenn nèg ki te bat André Michel nan twalèt la, e nèg yo k voye l. E nèg sa yo k voye l. Kòman w konprann sa k rive André Michel la? Misye pa dwe pran baton? Mwen m pa di pa dwe pran baton non, men pandan y ap fè mouvman abolotcho vin fè sa la, fò yo konnen lè y al dekache pòch André Michel, yo manje l pou kò yo. Sa vin fè la son lajan yo vin e voye yo voye yo wi. Yo voye yo grangou. Yo grangou e sa fè yo voye bat André Michel. Mwen menm m goumen, m goumen pou peyi m. M goumen pou m ka viv, pou pitit mwen ka viv an nasyon e nasyon. M pa goumen pou tèt mwen senpleman. M pa konsidere nèg sa yo kòm gwo vòlò? M pa sitire yo kòm gwo vòlò paske m pa ka desitire vòlò epi nèg sa yo e vòlò yo ye, yon pakèt abolotcho yo ye. E ou menm ou pa abolotcho menm? Mwen menm, m pa ni nan bò yo a ni nan bò pa, paske m t ap goumen avè yo. Men yo se vòlè, m pa ka abolotcho pou yo. Paske poutèt sa m sot nan mitan yo a.